Fanmi mechanste enkonsolab. Fanmi mechanste enkonsolab. Chèche lavi, detwi lavi. Si peyi nou te bon, gen anpil ti jèn ki pèdi vi yo konsa zanmanm, nou pa t ap pèdi ti jèn sa yo nan kominote a. E pa bliye majorite ti jèn k ap viv an Ayiti, peyi nou pa ofri nou anyen. Peyi a pa ofri ti jèn yo anyen. E malgre ti jèn yo gen talan, yo vle bare wout ti jèn yo. Gen anpil ti jèn ki gen talan nan peyi Dayiti. Gen anpil ti jèn yo pa t bezwen kite peyi yo pou yo te viv. Yo pa t bezwen kite peyi yo pou yo al kay vwazen an, pou yo pase sou dlo, sou lanmè, pou yo pran rak la, pou yo pran raje a, pou yo franchi lakay vwazen an, yo t ap ka viv nan peyi yo. Malerezman, peyi nou pa ofri nou anyen. Tout sa peyi nou ofri nou, se pati kite l byen lwen. Nou ka rive konsa tou nou pa rive. Pati kite peyi w zanman m, pran rak la. Riske vi w nan raje. Riske vi w sou yon lanmè, se lè w rive ou di Bondye mèsi. Mechanste li menm, li te di li gen talan se vre, Mechanste gen anpil talan. E tout moun tande mizik Mechanste. Tout moun fredone mizik Mechanste. Men la fami entènot, malgre tout sakrifis li fè pou peyi Dayiti, kòman l sakaje kò l pou l wè si l te ka viv nan peyi l, li te twouve peyi an li menm, li pa ofri l anyen. Rete an Ayiti, ou pa wè avni w pou demen si Dye ve. Rete an Ayiti, ou pa wè avni pitit ou pou demen si Dye ve. Rete an Ayiti, ou pa wè avni vyeyès ou pou demen si Dye ve. Paske yon jèn Ayiti zanman m, li a laj de trantèn li sou kont manman l a papa l. Kot peyi sa prale? Menm si jèn nan ap fè efò pou l viv, yo vle bare wout li. Jounen jodi an la, nou pèdi yon pakèt ti jèn. Nou pèdi yon pakèt ti jèn. Pa gen moun ki tande Mechanste, si l monte, si l desann. E menm kò Mechanste, yo pa jwenn. Sa a se yon istwa ki vrèman tris. Pèdi yon moun se youn, pa jwenn kò a se yon lòt. Nou pa konn ki jan l pase, èske bèt manje l, ou di mwens nou pa konnen. Yon bo ti gason. Gad lavi wi. Si m te konnen toujou dèyè, Mechanste li menm lè l wè danje devan l, li te ka di pito l te rete. E pa bliye gen moun ki di poukisa Mechanste pa t tann Biden li. Biden li te tonbe plizyè fwa men l pa t ka ale. Biden Mechanste te tonbe plizyè fwa. Plizyè moun te fil pou li e yo te tonbe. Mechanste li menm pa t gen chans pou l ale. Li te di pa gen lechwa, ebyen m ap oblije pran rak la. Gen moun ki di Mechanste li menm se nan imigrasyon l fèmen. Paske depi l fèmen nan imigrasyon, li p ap gen aksè ak telefòn, li p ap gen aksè ansanm avèk anyen. L ap gen aksè se jis lè yo lage l, jis lè yo mete l deyò. Se lè sa a l ap gen aksè ansanm avèk tout bagay. Mechanste pèdi vi l tèlman lèd. E se yon bagay k ap grave nan lespri, nan memwa fanmi l. Paske yo pa jwenn kò a zanman m, yo pa konn ki jan l mouri, yo pa konn si l ap viv, yo pa konn si l mouri. Yo pa jwenn yon moun ki te ansanm avè l di men kòman Mechanste pase. Yo pa tande nan pyès chèn televizyon pou yo di men jan Mechanste pase. Yo pa konnen. Pa gen moun ki konnen. Pa gen moun ki konnen ki jan Mechanste li menm li pase. Èske l an vi an reyalite? Èske li an vi? Oubyen èske l pa an vi? Èske l nan men imigrasyon oubyen èske l pa nan men imigrasyon? Gen rechèch ki fèt nan imigrasyon Kanada, Etazini, lòt kote, yo pa jwenn anyen. Peyi nou pa ofri nou anyen. Ti jèn yo oblije pati al viv. E se pa Mechanste sèlman ki pati konsa. Plizyè ti jèn pèdi lavi yo nan Repiblik Dominiken. Lè w wè imigrasyon ap kouri dèyè yo zanman m. Yo di jan l pase, l pase wi. Yo konn al fouye tèt yo anba machin, oubyen yo vole gwo miray, tonbe anba epi yo tou mouri, kou yo kase. Oubyen yo konn ap travay. Yo konn ap travay sou konbyen etaj, sou konbyen edifis. Imigrasyon ap moute anlè a. Olye pou imigrasyon pran yo pou l voye yo Ayiti, yo prefere vide kò yo anba, sa w tande a yo viktim. Peyi nou pa ofri nou anyen. Kiyès yon moun ki t ap prefere lanmò de vi l? Kiyès ki t ap prefere lanmò de vi l? Pa gen moun ki pa renmen lavi yo. Tout moun renmen lavi yo. Tout ti jèn ta renmen viv alèz nan peyi l. Tout ti jèn t ap renmen viv alèz nan peyi l. Men malerezman peyi nou pa ofri nou anyen. Tout sa peyi nou ofri nou se pati kite l. Bonjou bonswa la fami entènot. Depandamman lè n tonbe sou videyo sa, lè n ap gade l e ki kote n ap gade l, mwen voye gwo toto salitasyon pou nou chak e gwo bizou pou nou chak. Remèsiman espesyal a chak nouvo abòne, ansyen abòne. Nouvo abòne, mwen pa gen mo zanman m, mwen pa gen langaj. Paske nou toujou rete konekte ansanm avèk platfòm nan. Nou toujou la chak fwa mwen pral lage yon videyo, sa fè m kontan anpil paske nou pa janm lage platfòm nan, menm pou yon segond. Ansyen abòne, nouvo abòne, nouvo abòne, welcome nan la fami Michou Riche. Pa bliye zanman m ou lakay ou. Ou lakay ou zanman m. Imedyatman ou tonbe sou platfòm sa pou la premyè fwa, ou tonbe sou platfòm pa w la zanman m. Sou platfòm sa, se enfòmasyon nou jwenn sou li. E kote enfòmasyon tonbe, nou garanti w n ap fè w jwenn li zanman m. Nan kay isit, nou pa bay moun bouyon rechofe. Nou ba ou bon jan enfòmasyon. Nou garanti w ou p ap regrèt. E remèsiman espesyal a chak ansyen abòne ki toujou rete aktif ansanm avèk mwen, ki toujou la chak fwa m pral lage yon videyo. Sa fè m kontan anpil paske nou pa janm lage menm pou yon may. Deja mwen di nou mèsi mes amours paske nou toujou ankouraje travay la, nou toujou ankouraje m pou m kapab pote enfòmasyon pote pou nou mes amours. Mwen garanti nou ti nounous mwen yo, nou p ap regrèt. Sa se klè. E nou pran kè m timoun. Mwen renmen nou anpil. Ansyen abòne, lanmou m pou nou inesplikab. Nouvo abòne, lanmou m pou nou inesplikab. Mwen renmen nou anpil timoun paske nou renmen travay lan, nou sipòte travay lan. Love a kè pou nou. Se pa fake love non timoun. Se pa fake love non. Love a kè pou nou. Mwen renmen nou. E chak fwa nou abòne ansanm avèk platfòm nan, nou teke boul sik mwen. Nou jwenn pwen sansib mwen. Paske pwen sansib mwen se lè m jwenn plizyè moun abòne ansanm avèk platfòm nan. Sa nou tande a menm si nou pa wè m timoun, tansyon m gentan moute 300 pa 400. Boul sik mwen nou teke. Sa fè m kontan anpil. Sa fè m kontan anpil timoun. Sa fè m kontan anpil. E sa ap ankouraje m pou m kapab pote enfòmasyon pou nou. E Michou Riche li menm, li renmen nou anpil paske nou renmen travay la, nou sipòte travay la. Bizou, bizou..